w lekòl la? Pitit, sa w konnen k pase? Depi m gen 8 jou depi matant mwen mete m deyò. E nan lari an wi m te ye pitit, se yon zanmi m ki jwenn mwen. Li pran m, li mete m lakay li, m ap fè 2 jou lakay li. Nan semèn nan la, e andeyò m prale, m pral jwenn manman m. Oh, e vre? Zanmi kounye a e trèt yo ye, de twa jou yo byen avè w, yo alèz avè w, lòt semèn nan yo ka pouse yon kout pye yo mete w deyò. Oh, tèt chaje pitit mwen, m pa pral pran kout pye a non, paske lòt semèn nan e ka manman m prale andeyò. Oh, ebyen w ap tou kite lekòl la? Oh, pitit m ap tou bay ane a vag paske li gentan mete m deyò deja, m pa gen okenn anyen m ka fè. E ret ka zanmi an, ou konn kòman l pral reyaji ansanm avè m aprè. Ebyen Bondye, sa pou m fè la? M pa ka kite lekòl la e fò m ale pou matant mwen konnen, pou manman m konnen ke m pa ka matant mwen ankò. Ebyen Bondye, m nan men w, fè yon jan pou mwen kanmenm. Petèt pou m ka al lekòl la paske ou wè m renmen lekòl. Purchase your tracks today. Bonswa Ketty. Bonswa Chris, kòman w ye? Mwen anfòm wi, sa w gen? Konnen m poze ou menm. Poze tou wi. A kiyès ou konnen m sot kwaze la? Kiyès? Naël? Ou seryez? Wi. Oh oh, tèt chaje. Sa k pase pitit? M jwenn li ap rakonte m yon bann bagay la. Di m kòman l te ka matant li, l mete l deyò bay. Tèt chaje, mete deyò menm? Wi. E ka yon zanmi l li ye. Kay zanmi, tout sa. Ya, tèt chaje. Enben, e lekòl la menm? Men sa fè m pa al lekòl non. Wi, gen dwa e pou sa, paske matant li an mete l deyò kay zanmi l, gen dwa pa ba l posiblite. Tèt chaje, e menm ki konsèy ou ba li menm? Donk sa m di l, m jis di l, zanmi kounya yo, se konsa yo ye, jodi w ka lakay yo, aprè de twa semèn yo ba w kout pye yo mete w deyò lakay yo. Ben ok pitit, m prese la wi, gon moun k ap tann mwen pi devan la, n ap pale lekòl non pitit. Ebyen ok. Enben dakò, mwen ale. Dakò cheri. Purchase your tracks today. Sa fè lontan m pa wè nou medam. Kote nou ye? Nou la. N ap fè bèl moun. Menm jan avè w, gade jan w bèl ou menm. Sa pitit, ou konnen, m gon mesye nan men m, se yon moun tèt chaje li, oblije. Tèt chaje. Mwen pran chèz pou nou. Enben ok, mèsi. Sa fè lontan m pa wè nou. Kote nou ye medam? Nou la. Nou pa mache. N ap fè bèl moun. Tèt chaje. M ap al nan kot Midnaël. Midnaël pa la ankò non. Pa di m sa. Midnaël sòti. Paske Midnaël gen nèg nan lari, l ap mache, li pa tande m. Li panse paske l panse l menm jan avè m. Ou konnen jèn kounye a yo, depi yo nan nèg, ou pa ka pale yo. Oh, sa l di w li nan nèg? Oh, m voye l al achte yon bagay pou mwen otrejou la. Li pa janm retounen. Epi m te gen yon pwoblèm, m pa t ka sòti, li pa janm retounen. M fè yon nonb de tan m pa wè l. Lè l vini, m oblije mete l deyò. Oh, ou pa sipoze mete l deyò konsa non, epi tou, paske l se yon timoun e lakay ou. M pa ka pa mete l deyò. Ou konnen si l ansent nan kay la, e sou kont mwen, e mwen m p ap ka responsab li. M oblije mete l deyò. Antoulèka, Kenya, sa w panse de sa madanm nan fè a? Oh, antoulèka, madanm nan mechan, li te dwe tann paran l, li te remèt paran l li. Kounye a, lè l mete l deyò kounye a, mete l dòmi nan lari oubyen? Li te dwe remèt li, madanm nan mechan, li pran paran l kout pye, li mete l nan men matant li. M rele manman l. M pa menm di manman l e mwen ki mete l deyò non. M di manman l e li menm ki sòti pou kont li, paske e granmoun li ye. Li santi l pa ka ret nan kay la. Men ou pa t dwe fè sa. Ou pa t dwe fè sa, ou te dwe tann manman l. Ou pa t dwe fè sa non. Manman l jis an pwovens pou m ret tann manman l. Ou te dwe tann manman l, e li menm ki te ba ou l, kounye a w ap tann pou remèt. Moun andeyò sa yo, ou konnen depi yo timoun yo ansanm avèk ou, nenpòt malè k rive l, e ou k ap responsab li wi. M pa ka pran chay li, m mete l deyò la degaje l. Ou mechan. Li pa sou responsablite m. Ou pa t dwe mete l deyò konsa. Antoulèka ou vrèman mechan wi, antanke yon ti demwazèl, yon timoun ou genyen manman l ba ou depi piti, ou pa t sipoze fè l konsa ditou, ditou ou pa t sipoze fè l konsa non. Se paske ou pa nan plas mwen, si w te nan plas mwen ou t ap fè plis. Antoulèka gen moun ale, madanm sa pa moun pou nou vin lakay li ditou. Bon sa nou fè l medam? Li lage pitit mwen nan lari a. Antoulèka, Kenny, m pa t panse si madanm nan te pès konsa non. On timoun konsa k leve lakay li depi piti epi pou l ap fè radòt sa. Madanm nan pa bon ditou nan sans sa. Wi, m te panse on bon moun li te ye, li mechan. Anpil. Chita lakay mwen, Midna al fè de bouzen vin mande manke m dega lakay mwen. M pap fè de ni twa pou li non, m pral andeyò kot manman l, m pral kot manman l fè pou li. Wè, yo gen avè m wi, yo gen avè m, e m konnen m gen gwo dyab dèyè mwen.